sè. Nenpòt konbyen jou depi madanm mwen kite m la, fò m mete gran may la pou m gen yon lòt ti fanm, mesye. E bouznay kounye a, depi w tande bouznay yo pale, e lajan. Lajan. Kòm se avèk lajan yo te koupe lonbrik bouznay sa yo. Chè, alon fanm. Manman. Ey, kreyòl. Vin pale cheri. An palan de sa cheri, konbyen tòn kokayin ou peze la menm? Talè, nou menm jak sal sa yo, e bò lari a nou vin kanpe pou n veye moun k ap pase sèlman? Hein? Alò ou pa menm gon penich nan bouda w menm. E pa veye m ap veye w non baby. Gadon bouda! Ey, Miguelson, pot kle machin nan mwen! Wi bòs mwen, m ap vini! Kèt! E pa kle machin m tande misye mande la? Ey, genlè sa m panse a e pa sa. Ban m retounen. M pral ba w may. Ok. Miguelson, tann dat, Miguelson, tann dat m mande w, m mande w. Eskize m wi mesye. Bòs la pou ou? Silteplè, yon demwazèl ki te rete pi ba la m ap chèche ki rele Nadine. M pa konnen li di m nan riyèl sa l rete. Pa la w rete silteplè? An, Nadine m ap chache. Bon, jan w pale a tou, se konsa m gon yon bèl dam m ap chache, bèl dach. E pa ou silvouplè? E pa ou menm cheri? Kote w mesye? Pou Nadine m te bezwen. Nadine m t ap mande w pou li si w pa konnen. Bòs la, m konnen, m pa konn Nadine non. Sèl bagay m wè w te ka fè, pran m pou Nadine. Wi, bon, ban m kle a Miguelson, ban m kle a. Bòs la, gen bagay nou nan machin nou pral nan otèl avè l la. Sa w di, n ap tou soti cheri? W ap tou soti avè m la? Ki bò nou prale? Ah cheri, ou konnen, nou pral nan otèl. Bòs mwen. Kanpe nan machin ou ye, m pa gen pwoblèm, nou ka ale.